Bonjou, bonswa, sa depan de lè w ap swiv emisyon sa. Emisyon sa rele Koze Panyòl an Kreyòl. Se yon edisyon de nouvèl ki pou fè w konnen tout sa k ap pase an Repiblik Dominikèn nan lang pa nou ki se kreyòl la. Se yon edisyon de nouvèl ki fèt san fòs kote ni santiman. Nou di bagay yo jan l ye a. Se yon edisyon de nouvèl egalman ki rezime tout sa k pase pandan semèn sa oubyen sa k di nan jounal Repiblik Dominikèn nan pandan semèn sa pou nou fè w konnen yo. Ou menm k ap viv an Repiblik Dominikèn, ou menm ki gen fanmi w ki an Repiblik Dominikèn, edisyon de nouvèl sa se pou ou l ye, pou n ka fè w konnen tout sa k ap pase anndan Repiblik Dominikèn. Pi gwo pwen k ap fè aktyalite an Repiblik Dominikèn se jou ki te 2 septanm lan, kote ke konpayi Amazon li anonse kote ke li mete sant doperasyon l oubyen sant de distribisyon l anndan Repiblik Dominikèn. Sant sa li pral la pou desèvi tout kòmand k ap fèt anndan Repiblik Dominikèn e sa ki gen pou fèt tou nan rejyon, sa vle di zòn Karayib la. Yon tranbleman de tè ki te frape sid Repiblik Dominikèn jedi ki te 4 septanm nan, se yon manyitid 4.6. Donk li pa fè gwo dega. Nan debi mwad septanm nan, otorite dominikèn yo, sitou Direksyon Jeneral Migrasyon, yo anonse pou mwad out la sèlman, yo rapatriye anviwon 1234 Ayisyen san papye oubyen ki nan sitiyasyon iregilyè nan peyi Dayiti. Lòt pwen k ap fè aktyalite a, se yon fanm ayisyèn ki denonse vyòl ak vòl li sibi pa plizyè ajan polis e sòlda dominiken. Sa te pase le 29 jiyè 2025. Lajistis dominikèn gentan mete men nan pat kasav otè aksyon sa yo. Epitou nan la Samanal, prezidan Luis Abinader ki se prezidan Repiblik Dominikèn nan, li te pale sou ensidan sa ki te pase ant yon depite ak yon ajan sekirite ki nan kòtèj sekirite prezidansyèl la. Li di li regrèt sa k te pase a e li di sa gen move gou e sa pa t dwe pase. Se tout pwen sa yo nou gen pou nou wè nan edisyon de nouvèl sa a. N ap mande w rete la, pa deplase. N ap pran yon kout poz e n ap retounen toutswit. Nou retounen aprè poz la, nou di w byenvni nan nouvèl emisyon oubyen edisyon de nouvèl sa ki pote non Koze Panyòl an Kreyòl. Se yon edisyon de nouvèl ki la pou fè w konnen tout sa k ap pase an Repiblik Dominikèn nan lang manman w ak papa w ki se lang kreyòl pa nou an. E n ap di w edisyon nouvèl sa li posib se gras avèk Bon Bistro Resto ki se pi gwo restoran ayisyen ki fè manje ki pi gou nan Boca Chica, Repiblik Dominikèn. Nenpòt lè w ap rantre an Repiblik Dominikèn, pa janm bliye pou ale nan Bon Bistro Resto ki twouve nan Boca Chica pou kapab ale al fè bouch ou gou anndan Bon Gou Resto. Nou salye DG James Léger ki konn sa l ap fè a, ki desèle, ki mete an Repiblik Dominikèn yon restoran ki reponn a tout nòm yo e ki fè lonè chak grenn Ayisyen. Gran pwen nou pral detaye nan aktyalite a, se konpayi Amazon ki enstale ofisyèlman depi 2 septanm yon sant doperasyon oubyen yon sant de distribisyon anndan peyi Sendomeng ki pral desèvi non sèlman tout popilasyon an, men egalman nan ki pral desèvi egalman demann k ap fèt nan zòn Karayib la. Selon responsab yo, li trè enpòtan pou l te enstale pa rapò a volim demann k ap fèt an Repiblik Dominikèn. Li pral avantaje sila yo k ap fè kòmand yo, yo pa pral peye twòp taks pou shipping e lè yo fè kòmand lan, gen posibilite pou yo resevwa kòmand lan anndan lakay yo, selon kalite pwodui yo òdè a, men osi kantite pwodui yo òdè a. Donk, y ap gen privilèj pou yo resevwa l devan pòt lakay yo. E li pral retire sou kou yo ta sipoze peye nan kad shipping yo. E sa k ap pale an Repiblik Dominikèn sou nouvèl enstitisyon sa, non sèlman li se yon lòt kreyasyon danplwa, men osi li pral kreye yon konkirans, sitou nou konnen nan sa ki gen pou wè avèk lapòs an Repiblik Dominikèn. Paske Amazon li bay sèvis pòs postal la osi, men daprè sa k ap di nan opinyon a pi wo nivo, li pral sèvi kòm yon challenge oubyen yon konkirans ki pral fè moun pral peye mwens kòb nan pòs, nan lapòs egalman, men e sitou ou pral peye mwens kòb nan shipping pou w fè kago nan Amazon. Sa se kote moun ap fè peyi. Otorite dominikèn yo pa le byè de Direksyon Jeneral Migrasyon, sa yo rele DGM nan, yo anonse pou mwad out la sèlman, yo depòte anviwon 1234 konpatriyòt ayisyen ki san papye oubyen ki nan sitiyasyon iregilyè, yo voye yo lakay yo. Donk, se nan kad de politik migratwa ke Repiblik Dominikèn genyen ki fè yo arive bay chif sa e yo di yo pap kanpe. Selon sa ki pibliye sou sit migrasyon Repiblik Dominikèn nan, de janvye 2025 a out 2025, se plis pase 250 741 Ayisyen ki jwenn depòtasyon an Repiblik Dominikèn pou al Ayiti. Pou ane 2024 la, te gen anviwon 200 000 Ayisyen ki te jwenn depòtasyon e ane a poko menm fini, rete 3 mwa toujou, yo gentan depòte plis pase 250 741 Ayisyen lakay yo. Ou menm ki an Repiblik Dominikèn, fè anpil pridans, mete anpil estrateji, se mèt kò ki veye kò. Jou ki te 4 septanm 2025 lan, an Repiblik Dominikèn, te gen yon tranbleman de tè ki te arive pase. Selon Enstiti Sismolojik de la Repiblik Dominikèn, tranbleman de tè sa te arive pase nan lè ki te 9 è 25 nan maten sou yon magnitid de 4.6 sou echèl Richter. Li pa t fè gwo dega e yo te arive jwenn episant lan nan sidwès peyi Sendomeng. Sa te arive pase nan San José de Júcar nan Repiblik Dominikèn, nan yon distans de 7.95 kilomèt nan sidwès San José de Júcar nan Repiblik Dominikèn, nan yon pwofondè de 10 kilomèt. Dosye vyòl ak ensekirite an Repiblik Dominikèn, gen yon fanm ayisyèn ke non l pa rive revele ki deklare ke l sibi vyòl ak vòl pa plizyè ajan polis e sòlda dominiken. Jou ki te 29 jiyè 2025 lan, nan yon taksi pou l te al lakay li, yo te mande l papye, men li pa t gen paspò li avèk li paske paspò li pa t nan men l, li te depoze l nan anbasad amerikèn pou yon swivi administratif, kote ke li te di l pa gen pwoblèm pou l te montre ajan yo dokiman sa a sou telefòn li. Aprè anpil diskisyon, ajan yo te fòse li pou yo ale avèk li paske yo di yo, yo pral mete l nan sant AINA. Sa te pase dan la sware e yo te ale avèk li. Lè yo rive nan zòn Latchale, yo te depouye li, yo pran lajan li kote ke yo pran plis pase 1000 dola ameriken e 10 000 peso ki te sou li. Yo pran li e aprè sa gen 2 nan ajan yo ki mete l sou moto, yo ale avèk li nan yon zòn ki te yon ti jan fè nwa e gen pyebwa la, e yo kenbe l la, yo vyole l, epi yo ale yo kite l. Se sa ki te revele, men selon sa ki di, ministè piblik te gentan pran koze a, paske ministè jistis te gentan konn dosye a e yo alète ministè piblik e lapolis, yo arive mete men nan pat kasav prè de 4 moun ki te enplike nan zak malonèt sa a. Se sa k fè n ap di ou menm ki an Repiblik Dominikèn, si w pa bezwen, pa mache, si w pa konn kote w prale, ret lakay ou paske se mèt kò ki veye kò, atè a pyeje, nou menm Ayisyen nou konnen byen, nou se yon pakèt bann pitimi san gadò ki lage an Repiblik Dominikèn. Nan Dahabon, lapolis dominikèn arive mete men nan pat kasav yon Ayisyen ki rele Louis Prévil, kote ke misye t ap sikile, ki te nan Repiblik Dominikèn, li t ap sikile avèk anpil fo kòb ameriken nan men l. Selon sa n kapab li nan listen diario, yo fè konnen nan zòn Dahabon, Ayisyen sa ki rele Louis Prévil, li te gen sou li plis pase 1 milyon dola ameriken ki se fo lajan. Men li pa t gen sèlman fo lajan, li te gen anviwon 1420 peso dominiken sou li, li te gen nan men l 2 badj polis ki te fo, wè, 2 fo badj polis, li te gen 6 chekye nan men l, li te gen 3 kat bankè Etazini nan men l, e li te gen osi 3 chèk e yon biyè pou l te ale Karibe, Caribe Tour, se sa selon lapolis dominikèn. Arestasyon sa a arive fèt nan yon fouy òdinè ke yo t ap fè nan perimèt palada sa oubyen estasyon bis sa ki se Caribe Tour. E yo te tou arive fouye machin sa e yo te jwenn nèg sa avèk tout materyèl sa yo nou sot site la. Yo te ale avè l nan sant detansyon, li gen pou l prezante devan tribinal pou dosye sa. Èske aprè yo fin tande l, fin jije l, y ap voye l Ayiti oubyen yo pral penalize l selon lalwa Repiblik Dominikèn? Nou pa konnen, n ap swiv dosye sa. Nan Lasamanal, lendi ki te 8 septanm 2025 ki sot pase la, Prezidan Repiblik la, Luis Abinader, li te reyini avèk laprès. Lasamanal se yon randevou chak semèn ke prezidan Repiblik la genyen avèk près lokal yo pou yo diskite, pou yo pale sou yon tematik oubyen pou prezante travay gouvènman l lan fè. Nan kad semanal sa, prezidan an pa t manke montre regrè li pou yon ensidan ki te pase ant yon ajan sekirite nan kòtèj li avèk yon depite ki sòti nan Puerto Plata ki rele Fiordalisa Esteves. Ensidan sa pase samdi ki te 6 septanm ki sot pase la. Selon sa n kapab li nan jounal Repiblik Dominiken yo, prezidan Luis Abinader li montre regrè li pou sa k pase a e li di se yon ensidan minè e li di ensidan sa li gen li bay move gou e sa pa dwe janm repwodui ankò. Nan ribrik sa pou n konnen an Repiblik Dominikèn, n ap di w ke Repiblik Dominikèn se sèl peyi nan Karayib la ki resevwa plis touris. Wi, jan w tande a, se plis touris, se Repiblik Dominikèn ki detantè rekò sa pou tout Karayib la. E pou sèlman ane 2024 la, yo te resevwa plis pase 11 milyon touris. Selon minis touris la, David Collado, li te anonse nan debi ane 2025 lan, Repiblik Dominikèn te resevwa plis pase 11 milyon touris e chif egzat la se 11 milyon 192 mil 42 vizitè, se sa yo te resevwa. Selon minis lan, David Collado, repatisyon an fèt konsa, pou ane 2024 la, yo te resevwa 8 532 742 touris ki te pase pa vwa ayeryèn, sa vle di ki pase nan avyon, e yo te resevwa 2 656 305 touris ki te rantre nan bato kwazyè, ki pral fè on chif ki evalye a 11 192 042 vizitè oubyen 42 touris ki te vini an Repiblik Dominikèn pou sèlman ane 2024 la. Nou di w mèsi paske w t ap swiv edisyon nouvèl sa san fòs kote e san santiman, nou jis bay enfòmasyon. Se yon edisyon nouvèl ki la pou pote bon jan enfòmasyon pou ou sou sa k ap pase an Repiblik Dominikèn. Nou fè yon rezime de gran pwen yo oubyen gran aktyalite yo an Repiblik Dominikèn. Se Ayisyen, fè anpil pridans paske ou konnen kisa ki genyen an Repiblik Dominikèn e sitou sèvis migratwa la, li gen yon plan menm pou Ayisyen. Se mèt kò ki veye kò, pa bliye pataje emisyon sa nan tout gwoup, abòne avèk chanèl la pou kapab toujou konnen tout sa k ap pase an Repiblik Dominikèn. Paske si w pa enfòme, l ap trè difisil pou w siviv an Repiblik Dominikèn. Orevwa tout moun, nou pran konje avèk ou e n ap ba w randevou lòt semèn pou yon lòt edisyon nouvèl. Babay.